Bonjou, bonswa tout fanatik Original Haitian yo. Pa bliye videyo jodi a, nou pral pale w de yon atis an menm tan ki se yon gwo bout tonton antreprenè nan peyi Chili ki se Guivens Laguerre. Ebyen pa bliye Guivens Laguerre li menm ki se yon ayisyen ki natiralize pou chilyen. Li te antre nan peyi Chili nan lane 1996. Lè sa a, li te gen sèlman 17 lane. Kote li te antre nan peyi Chili, ebyen li pa t gen okenn fanmi ni zanmi nan peyi a. Kote se nan yon otèl li t ap dòmi, kote li t ap peye 3000 peso chak jou. Ebyen, jounen jodi a, nou kapab wè depi kèlke tan Guivens Laguerre li menm ki an difikilte nan peyi Chili, ebyen otorite nan peyi Chili ta akize l kòmkwa fè konnen li t ap detounen lajan sou kont moun. Ebyen, jounen jodi a nou ka wè Fiscalia nan peyi Chili, ebyen arete Guivens pou yon dezyèm fwa. Nou konnen yo te arete l kote yo te libere l, yo te ba l 3 mwa kote yo t ap mennen envestigasyon pou yo wè nan sa yo akize l yo, èske li koupab, sinon li pa koupab. Ebyen, nou kapab wè depi kèlke jou, ebyen Guivens li menm ki anba kòd. Ebyen, nan jounal ki ekri nan peyi Chili, ebyen yo pwopoze li yon pèn de 5 an a 15 an, kote otorite nan peyi a di li detounen 3900 milyon, 3900 milyon pèso. Ebyen nou konnen lajan sa a se pa ti lajan piti. Èske sa yo doute de Guivens yo? Ebyen nou menm fanatik nou pral di èske nou panse Guivens ka fè sa vre osinon si se mansonj. Ebyen pa bliye nan menm pati sa a kote gen anpil dout paske gen yon videyo kote lè prezidan Piñera li menm te kandida t ap mennen kanpay li, ebyen li te arive fè yon reyinyon nan peyi Chili, ebyen kote Guivens li menm ki te reprezantan ayisyen nan peyi Chili. Ebyen pa bliye Guivens li menm ki te poze Piñera yon manman kesyon ki te vrèman dwòl, ebyen sa mete anpil dout nan mitan popilasyon ayisyèn nan kote yo fè konnen kòmkwa gen dwa se kesyon sa ki tounen kont Guivens. Nou pral envite w gade videyo a e konprann li epi pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse kote Guivens li menm t ap poze prezidan Sébastien Piñera kesyon sa nou konnen ki se prezidan nan peyi Chili aktyèlman. Guy Laguerre tiene 5 minutos a partir de ahora. Muy buenas noches. Bonne nuit, les petits. Bonne nuit, monsieur Piñera. Moi, j'ai appris le français à l'école, il y a beaucoup de temps. Ah oui, tu as un très bon accent, hein. ¿Los subtítulos? No, no. Ya, ya, hasta aquí nomás. No, es que tiene muy buen acento en francés. Y me agrada una persona que hable mi idioma. Mi estimado candidato Piñera, voy a ir a un tema que es más latente, que es más palpitante, que es más actual, que anoche mismo ya es portada, es noticias. Hoy en día existe mucho temor en la calle. Me refiero a la delincuencia en todos sus ramos, que las estafas, los robos, los portonazos, que hoy están muy comunes. Y voy un poquito más atrás. Yo llevo 20 años en ese país y he visto cómo la delincuencia ha tenido un crecimiento abismante, que es muy preocupante. Y en su gobierno anterior, Una de donde usted rayaba, que insistía, era esa frase que me queda ahí. Delincuentes, se les acabó la fiesta. Tienen un potencial nuevo mandato suyo. ¿Tiene un plan respecto a la delincuencia, a esa famosa puerta giratoria? Mire, esa frase no la voy a volver a repetir, porque desgraciadamente la delincuencia ha existido siempre, en todo tiempo, en todo lugar. El primer crimen se cometió a la salida del paraíso, cuando Caín mató a Abel con una quijada de burro. ¿Lo dije bien? Sí, lo dijo bien, lo dijo bien. Muy para atrás nos fuimos. Y por lo tanto, mire, uno sí puede hacer retroceder la delincuencia. Por ejemplo, cuando llegamos al gobierno, año 2010, el índice de victimización, lo mide el INE, que mide qué porcentaje de las familias había sido víctima de la delincuencia el año anterior, era 30%. Cuando dejamos el gobierno había bajado a 22%. 1 millón de personas dejaron de ser víctimas de la delincuencia gracias a ese avance. Hoy día ese mismo índice está llegando a 28%. O sea, pasó de 22 a 28. 700.000 personas se han sumado, se han agregado a las víctimas de la delincuencia debido a este retroceso. Y la delincuencia es cada día un enemigo más formidable. Ya no son delincuentes individuales. La mayoría de los crímenes los cometen bandas, pandillas, organizadas, financiadas, con armamento de hierro. Y yo creo que hoy día Chile no está preparado, y lo demuestran los resultados, para combatir con eficacia. ¿Qué vamos a hacer? Primero, nuestras policías, yo tengo el mayor respeto por Carabineros de Chile. Los veo en todas partes de Chile con abnegación, con compromisos, arriesgando sus propias vidas por salvar las nuestras. A diario. Pero no se han modernizado, no tienen las herramientas, la tecnología, los instrumentos, y están perdiendo la batalla. Vamos a modernizar la policía para que tenga mayor capacidad de prevención, más inteligencia, que pueda infiltrar y desmantelar esas bandas y no llegar cuando lo único que queda son, por ejemplo, las cenizas de las iglesias quemadas. Segundo, hay un problema grave entre la coordinación de los policías, fiscales y jueces. Se echan la culpa unos con otros, como un compra huevos. Y el que paga el pato somos todos los chilenos. La ciudadanía. Y para eso, el fiscal dice, carabinero no me trajo la evidencia. El juez dice, el fiscal no me trajo un buen caso. Vamos a terminar con esa descoordinación. Y por tanto hay que juntar a los tres y decir cómo se junta la evidencia para poder tener buenas pruebas, para que el fiscal pueda hacer un buen caso y para que el juez, si es que hay un delincuente, lo pueda condenar. Eso va a ser un esfuerzo central. Y finalmente, no podemos tener un policía en cada esquina, pero sí podemos tener un ciudadano honesto en cada esquina. Y con la tecnología, los sistemas, los teléfonos inteligentes, vamos a tener una red en que los ciudadanos colaboren para, cuando ven algo extraño, lo denuncien. Cuando se comete un delito, lo denuncien. Así vamos a poder lograr que la delincuencia, que hoy día está fuera de control, vuelva a retroceder. Pero no me comprometo, y nadie puede comprometerse a que la delincuencia va a desaparecer, porque eso no ha pasado nunca. No, desaparecer. Pero sí va a sería retroceder. Demasiado decir. Pero sí va a retroceder para devolverle a las familias chilenas el derecho a vivir en paz. Y hoy día el mundo al revés. La gente honesta vive asustada detrás de rejas, candados. Punto. Y las plazas, los parques, los lugares públicos, donde deben estar los niños, las abuelitas, los pololos. Están los patos malos. Porque es la sensación que hay hoy en día en la calle, que es el mundo al revés. Lógico, y eso le angustia la vida. Cuando uno vive con temor en su propia casa, con temor a salir a caminar por el barrio, con temor a si el marido va a volver o no va a volver, y si los niños van a volver sanos y salvos, es una vida muy poco libre y muy poco feliz. Y eso hay que cambiarlo y de raíz. Gracias, Giddens Laguerre. Anben jan n ap gade a mesye dam, se konsa Giddens li menm t ap pale avèk prezidan Piñera. Ebyen, lè sa a, kisa Piñera te di li pral fè? Li te pwomèt ak popilasyon chilyèn nan ke ebyen li pral pran bon jan mezi pou enpeche etranje antre nan peyi a, sitou nou menm Ayisyen. Ebyen, Giddens li menm nan konvèsasyon li te genyen nan reyinyon sa ak prezidan Piñera, kote se li menm ki t al reprezante Ayisyen nan peyi Chili, ebyen, li te poze prezidan yon kesyon kote li te di, Prezidan Piñera, ou di ou pral pran bon jan mezi pou enpeche etranje antre nan peyi a, sitou nou menm Ayisyen. Èske w ka di m ki jan de mezi sa yo ye? Ebyen, Prezidan Piñera sanble pa t kontan nan kè l. Ebyen, anpil fanatik daprè entèvyou sa a, ebyen ta sanble se kesyon sa ki tounen kont Givens ebyen ki mete l an difikilte jounen jodi a. Ebyen, pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de akizasyon sa otorite nan peyi Chili yo menm lage sou do Ayisyen an ki se Givens Laguerre. Ebyen, pa bliye pataje videyo yo epi envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne ak chanèl la. N ap rewè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Mèsi ak ou menm ki deja abòne, mèsi a ou menm tou ki pral abòne, mèsi a ou menm tou ki pa abòne. M swete nou enjoy videyo a epi pa bliye like epi kite yon kòmantè pou di sa w panse.